M dwe pale w wi. Poko janm fè. Que la paix et la grâce de Dieu vous soient. Elina, Bondye voye m pote yon mesaj pou ou. Alò, m swete ke ou pran mesaj sa a kè. Donk, gen yon demon ki soti nan lanfè ki vin sou tè a. Sa pa rete la. Paske enfòmasyon m pral ba w la, se yon bagay tèt chaje li ye. Jan m di w la, m te mete yon moun sou kou an, moun nan ap vin la pou l eksplike w an pèsòn. Se pou m moutre w ke jiskibò ke ou kapab toujou fè m konfyans. Bondye, sa e bagay nou konn fè deja. Wè pòt syèl la, w ap wè l ouvri devan w. M ap fè w vizite paradi. Tout chèz ki genyen nan paradi yo, tout kabann. Mwen renmen sa m ap ret tann ok. E sa m anvi wè pou m ap viv li. Konprann li ditou ditou. Menm mesye a pete kouri. M vrèman pè nan ka sa. Relax bebe. Volcy m gentan konprann sak pase a la wi. Liv la nan men Mario wi. Nou pa konn ak kisa Mario te e nou pa konn kisa Mario pran, nou pa konn kòman l kanpe, nou menm fò n kanpe yon fason pou n ale ni ofansif e fò n gen defansif tou. Sa w di a pitit gason m, li bon wi, antouka n ap fè plis pridans.